Òganizasyon dwa moun ap fè sou Jenèf an fanmi ale. Premyèman, mwen vle salye pèp ayisyen an jeneral, mwen vle salye dyaspora yo, moun k ap Nouyòk, moun ki ap viv an Kanada, moun ki ap viv Lafrans, moun ayisyen ki ap viv andeyò peyi a an jeneral, e ke n ap salye moun sa yo. N ap salye Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn ki nou konnen kòman sa ye, ki pa fasil pou yo. N ap salye Ayisyen k ap viv Brezil, n ap salye Ayisyen k ap viv Chili. Nou salye chak grenn Ayisyen endistenkteman k ap viv sou bout tè sa. E jodi an, objektif konferans de près sa, e ke mwen bliye salye laprès pale, ekrit, televize, près an liy, m ap salye nou tout pou gwo travay e ke nou ap fè nan chache enfòmasyon e pou nou kapab fòme e enfòme popilasyon an. E jodi a nou pral pale de Jenèf an fanmi ke chak fwa nou gen okazyon pou nou fè ki se yon estrikti ki fèk kanpe sou pye, yon ki la pou lapè, yon mouvman ki la kote ke nou ap vann yon lòt Ayiti, yon lòt vizyon pou yon lòt Ayiti ke nou konnen, nou kwè ki posib. Jodi an, nou ap denonse, nou ap denonse e seri de òganizasyon dwa moun ki pran malen plezi fè manti sou jenn gason ki ap viv nan geto yo e ke yo bay non gang, e ke yo bay non bandi, e ke a dè fen politik. Jodi an, e gen youn nan rapò yo, m pa pral fokis sou li, men m ap fokis sou rapò Fondasyon Je Klere e ke madam Marie-Yolène Gilles ap dirije. N ap di madam Marie-Yolène Gilles, afòs ke nou ap bat pou nou fè manti, men pafwa tou, manti nou konn fè a, se li k konn bon pou yon moun. M ap pran egzanp, e madam Gilles bay matrikil yon polisye, yon enspektè de polis ki rele Alexandre Ezechiel. Alexandre Ezechiel se yon polisye, yon enspektè, jan m di an, ki te Guantanamo. Paske rezon ki fè m konn misye byen, se paske m fè 14 an nan lapolis, m fè 13 an 6 mwa nan udmo. Sa vle di m kwè Alexandre Ezechiel genyen 19 an nan udmo. Alexandre Ezechiel, nonb de tan lapolis la genyen depi l fòme a, Alexandre Ezechiel fòme a lapolis la. Alexandre Ezechiel te Guantanamo, li menm a madanm li. Madanm li se te yon polisyè. Alexandre Ezechiel e gen apeprè 10 an depi l p ap viv nan peyi a. Alexandre Ezechiel, madanm li te resevwa 6 bal, 2 nan bouch, m kwè 4 nan vant. Misye gen 2 pitit fi. Misye te gen viza, tou lè 2 timoun yo te gen viza, madanm li te gen viza. Alexandre Ezechiel, kisa li fè? Alexandre Ezechiel pran fanmi l, li kite peyi a. E depi lò, misye efektivman rele Alexandre Ezechiel, men misye pa gen anyen pou l wè avèk Alexandre Ezechiel, ki se yon lidè kominotè ki ap viv nan dezyèm avni. Jodi a, m wè anpil moun ap pale de Jenèf an fanmi e alye, tankou pou yo vle fè moun kwè, pou yo vle fè dyaspora yo kwè, ebyen se yon gwoup gang ki met tèt yo ansanm, jan yo di an, gang yo ap konstitiye tèt yo an federasyon. Jenèf an fanmi e alye pa yon gwoup gang. Jenèf an fanmi e alye se yon estrikti, jan m toujou di an, ki gen yon ekip jenn gason, ki gen yon ekip jenn fanm, ki chwazi met tèt yo ansanm e ke ki di jamè pli jamè geto yo pa gen dwa janm goumen antre yo. Jamè pli jamè fòk dyaspora yo kapab antre vin envesti nan peyi a. Dyaspora yo k ap tande m lan, fòk nou patisipe nan nouvèl Ayiti sa. Yon lòt vizyon ke nou gen pou Ayiti a, fòk nou patisipe ladan l. Rezon, yo toujou itilize dyaspora yo, e dyaspora yo k voye peye kay pou fanmi Ayiti, se dyaspora yo k voye kòb manje, se dyaspora yo k peye lekòl, se dyaspora yo ki antèman, e dyaspora yo k kominyon. An un mot, se dyaspora yo k fè tout bagay. Men pa kont, yo prive nou de yon pakèt dwa. Tankou yon pakèt dwa ke nou pa genyen nan peyi a. Gen seri de pòs yo prive nou. Manti, se yon fason yo konnen ke nou fè pati de gwoup moun, jan nou toujou di an, ki ka chanje peyi sa. Paske, jan m toujou eksplike l lan, se nèg ki nan geto yo, sa nou rele bandi, sa nou rele gang yo, melanje avèk dyaspora yo jodi a, ki ka bay yon lòt Ayiti. Mezanmi, m ap mande pou tout moun, an jeneral, Ayisyen, ann sipòte Jenèf an fanmi e alye. Yon mouvman ki la, ki ap goumen pou gen lapè nan tout geto yo. Yon mouvman ki la pou nou pa janm tire kout bal antre nou ankò. E m ap tou anonse, byen ke gon voice k ap sikile e ke nou tande l deja. Nou ap anonse ke Izo 5 segond, Manno 5 segond fè pati de Jenèf an fanmi e alye. E n ap mande. pou Leta peyi a, pou nou pran responsablite nou, pou nou voye bako lodè, pou nou voye kamyon al netwaye Bisantnè a, al netwaye antre Vilaj de Dye. Jodi a m panse ke n ap fè zam yo bèbè nan geto yo, e fò lapolis la fè yon gwo jefò e ke pou nou fè zam yo bèbè. Paske n ap remake e pa pou granmesi ke gen dosye m p ap antre ladan l, pa egzanp, paske gen twòp manti ki fèt toujou nan yon blende. M pa janm pa nan yon blende. M fè 14 an nan lapolis nasyonal Dayiti, depi lè mwen menm mwen revoke, m poko janm konnen m moute yon machin lapolis nan vi m. Depi lè m revoke. Chak jou tande Babekyou te anndan yon blende, Ti Jinyò te anndan yon blende, Iska te anndan yon blende. Men pèsonn moun pa janm gen prèv de sa y ap di an. Se jis moun nan rete y ap voye moute. E yo konnen trè byen sa y ap di a e manti. Men m ap di nou se byen konte mal kalkile, je nèf an fanmi e alye, nou p ap pran presyon. Moun ki panse l ap fè nou pè e nou mal jwe. Je nèf an fanmi e alye pral kote l bezwen. Ki kote nou bezwen? Nou bezwen on lè, on Ayiti, pou 2, 3 zè di maten pou on jenn gason ap leve l pral travay. Se lè sa travay li kòmanse. N ap goumen pou on lòt Ayiti, lè nèg la vin envesti la, l fè on biznis, lè gen emet yo, lè gen manifestasyon, lè gen twoub politik yo, pou biznis nèg sa l konnen l p ap boule. N ap goumen pou on lòt Ayiti, kote ke moun p ap janm kidnape moun nan peyi sa ankò pou di se Vilaj de Dye l ye. Izo, ranmase pye w paske w fè pati de je nèf an fanmi e alye. E m apresye w pou senserite w. Ti Lapli, ou fè pati de je nèf an fanmi e alye, mwen apresye w pou senserite w. Ou toujou gen lekouraj pou di men sa k te konn fèt e men pou ki rezon l te konn fèt. Mwen menm m p ap sèvi m kòm avoka pou m defann ou. Men sèl sa nou ka di nou menm nan je nèf an fanmi e alye, depi yon nèg ou fè pati de je nèf an fanmi e alye, bagay ki rele vòlè, bagay ki rele kidnaping, bagay ki rele tiye moun pou kòb, bagay ki rele nèg k ap fè kadejak nan geto yo, fòk nou divòse a bagay sa yo. Fòk nou goumen pou peyi a reprann vi, dyaspora yo, retounen, sispann plenyen. Nou t ap plenyen, nou t ap di ke se paske pa gen sekirite ki fè nou pa tounen. Jodi a geto yo fè tout zam bèbè. Se yon fason pou nou menm dyaspora nou pou nou kapab vin envesti. Paske lè yon dyaspora ouvri yon biznis e ke li bay 5 moun travay, e kòmsi li te bay 25 moun travay. Nou menm ki la antanke jounalis ki konn sa pi byen pase m. Lè yon grenn nèg ap travay nan yon fanmi, si fanmi an gen 5 moun nan kay la, 5 moun sa yo sanse sou kont li. Paske lè l touche, si li gen ti frè fò l peye lekòl, fò l bay manje, fò l fè seri de bagay nan kay la. Sa vle di fòk nou bay peyi a yon chans pou dyaspora yo kapab vin envesti. Moun ki pè yo, moun ki pè je nèf an fanmi e alye, moun ki pa konprann poukisa je nèf an fanmi e alye e pran nesans. Je nèf an. Yo di se yon estrikti k ap travay pou gouvènman. E nou menm nou konnen trè byen moun k ap pale a pa janm kache men pou l voye wòch. M ap voye wòch la, m parèt m voye l. E paske misye toujou site non m, m ap site non w tou paske peyi a pa pou ou sèlman, Mèt André Michel. Mèt André Michel, e pa sèl ou menm ki pitit Desalin, peyi a pa pou ou sèlman. Paske lè w ap pale w site non m, mwen menm ban m site non w. An 2004, m te gen 27 an, Mèt André Michel. Ou te fè pati de gwoup 77 ki te vin avèk nouvo kontra sosyal ki te goumen, ki te jete Jean Bertrand Aristide. Sa m ap di a, Izo p ap konnen l nan Vilaj de Dye paske Izo gen 22 zan. Mwen menm m te gen 27 an lè mouvman sa a te vini, Izo te gen 2 zan ou 4 an li menm. Kot nouvo kontra sosyal nou te ofri pèp la, kote l, Mèt André Michel? Paske lè nou t ap kapote Jean Bertrand Aristide, lè nou t ap fè mouvman, met twoup politik, sa w wè m ap denonse, e li n te fè an 2004. Met pèp. Bon Zinzin, la chaîne de votre choix. Abonnez.